Si w gen chans tonbe sou videyo sa, kite m di w ke w se yon bèl fanm. Wè, w se yon bèl fanm chaje ak potansyèl, chaje ak kapasite, byen edike epi k chaje avni. Sa ka rive w poko jwenn pòt de sòti a. Men se pa ou non k move plant lan, men se pito nan tè w pouse a. Lè pou yo fè w tonbe, yo gen pou yo di w, men gen pi bèl pase w k ap fè l, ou pi bon pase yo. Men sa yo pa konnen se ke, wi nou tout gen destine, men gen nan nou se destine n ki mennen n, men gen nan nou tou se nou k mennen destine n. Lè se destine w ki mennen w, nenpòt kote l ateri avè w, nenpòt sa l ba w kòm rezilta, w pa gen lechwa ki aksepte l. Ou pase anpil kote pou w ta tonbe deja men ou pa tonbe. E pa lè w ta vin lage kò w atè. Pa bliye, depi w nan likidasyon ou pa ka anpeche nenpòt moun machande w. E vann rapid pa vle di fè bon lavant pou sa. Gen de moun menm ke grangou t ap koupe trip ou, ou pa t sipoze lonje bòl ou ba yo. Avan w chita manje sou tab avèk yon moun, gade byen èske respè w gentan pran plas. Gen anpil ki te ka ede w sòti tèt ou deja, men non. Yo p ap fè l paske le jou ou yo kite w sòti tèt ou, yo p ap ka itilize w jan ou vle ankò. Question de choix.